Wi, wi, ki dereflektan yo fè w konsa? Non vwazen, m pa ka achte yon manje m mete anndan lakay mwen, e pou yon moun antre l manje manje a. Kòman w wè sa vwazen? Kòman yo fè fè w bagay konsa? Vwazen, m fache, m nève, m ap touye moun nan vwazen. Non monchè, ou pa ka fè sa monchè. Vwazen, an verite, m ap pike l, m ap pike l, m ap. Non, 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 tande, tande, ou pa byen fè sa. Ou pa byen touye yon moun pou yon ti plat manje vwazen. Mwen di w sa klèman. Men sa nou ap fè. Le premye me, si Dye vle, gon gwo, gwo, gwo gastronomi k ap fèt kay Stefan. La, nan do Altagras la, enben men sa nou ap fè, mwen menm, m ap mennen w pou al manje nenpòt kalite manje kreyòl, ou pa byen touye moun pou yon plat manje. Gade, yon manje m renmen anpil wi. Non, mwen m sa wè m di w la, e sa m ap fè monchè, m ap bon mwen, la ap gen tout manje kreyòl. Mwen, m ap mennen w pou al de manje, ou pa byen fatige w pou bagay konsa. Pi bon manje kreyòl. Wi, nan kay Stefan. Ok vwazen. Wi. Vant mwen sou kont ou. Wi, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Dakò. Enben dakò. Ok vwazen.